Youn nan ki bon tripotay. Ou bezwen konn fè tripotay pi byen? Èske ou bezwen konn fè tripotay a telefòn ou? M pral moutre w kijan ou fè tripotay a telefòn ou. Si w kanpe yon kote ou pa ka wè byen, m ap moutre w sa pou w fè pou w ka fè tripotay a telefòn sa. Kote bagay la ye pou w ka wè l. Anvan m moutre nou, mwen bouche figi m pou lapolis pa arete m. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Monte sou kamera w la avè m. Ann ale, eseye bay zoom pou wè. Kite dwèt ou sou li, vire agoch oubyen adwat. Sa w wè? Ou pa wè anyen. Ebyen e konsa yo bay zoom. Ou pa klike sou li konsa. Tak, tak, non. Ou kite dwèt ou sou li yon segonn, ou vire agoch, adwat. Sa w wè? Ou pa wè anyen. Eseye fikse yon bagay pou anba. Bon, sa m pral wè nan kay sa yo? Si moun nan ap fè yon ti gouye, kijan m ap fè wè? Eseye fè yon foto. Ou pa wè anyen, en? Sa pa opsyon tripotay. Ann ale. Tape loup. Ok? Li parèt, klike sou li. Epi ba l zoom. Give him some zoom! Klik. M wè w fè tripotay w ap gade m nan zye. Ba l zoom. Ou pa wè kounye a? Ou pa wè byen oubyen? Ou pa wè kote l rive? Ou pa wè non? Ann gad nan fenèt la si pa gen moun k ap fè ti gouye, k ap chanje pòz, ou konprann? An, pa gen. Ann vire lòt bò pou n wè si pa gen toujou, en. Vire la, pa gen moun k ap plimen nan lari a. Yeah! Ou ka fè sa w vle. W anvi aktive l? Bay zoom kote w vle. Ou fè foto w. Epi w pral gade kounye a. Klike sou sa k rele afiche, ou seleksyone foto sot pran, ba l zoom. Bay zoom, e pa zoomè ou ye. Byen senp pou w aktive l. Ban m montre w. Ou pral nan reglaj, w ap desann nan aksesibilite, ok? Lè w fin klike sou aksesibilite, w ap pran sa k rele loup, epi ou just aktive l, ok? Mwen m kite pa m aktive paske jouda m. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.